Are you DJ Nasty? M di yes, se mwen menm, li di m bon l gen nimewo m e ke l vle m fè pati de Florence paske li swiv mwen, l ap swiv mwen lontan sou Facebook la, li gen, bon, you know, li genyen m lan sosyo medya, l renmen vibe la, li renmen jan ke m pale, ke m pa janm derespekte vrèman youn nan moun Facebook yo. So li vle m, li te apwoche m pou m envite m vin sipòte Florence lan pi gwo klèb, actually m pa ka di pi gwo klèb, lan pi gwo strip club ki lan Miami. Tout moun konnen King of Diamond. Se premye fwa m te vin King of Diamond, it was years ago. You know what I'm saying? So, lè yo te fè apwòch la mwen menm, m te trè, vrèman, m di, oh, m te sezi. Paske m te panse se yon prank. Li di m, non, se pa yon prank. Mwen vle w vini, m ap voye tikè a pou ou. M ap voye tout bagay pou ou. M di, pa bliye, mwen m pa janm monte avyon si l pa first class. Depi an 2017, 18, m pa monte avyon san l pa first class. DJ Nasty, Boston. Bon, fò m di w byen ke m vrèman santi m nan nòmal mwen paske lè Shell Kreyòl te rele m, pandan ke m t ap dòmi, m wè m miss 3 kòl Miami, m pa t konn nimewo a, e pa yon zanmi m ke kòmsi ki te pou mwen. Lè m rele back, li di m, well, are you DJ Nasty? M di yes, se mwen menm. Li di m bon, l gen nimewo m e ke l vle m fè pati de Florence paske li swiv mwen, l ap swiv mwen lontan sou Facebook la, li gen, bon, you know, li genyen m lan sosyo medya, l renmen vibe la. Li renmen jan ke m pale, ke m pa janm derespekte vrèman youn nan moun Facebook yo. So li vle m, li te apwoche m pou m envite m vin sipòte Florence lan pi gwo klèb, actually m pa ka di pi gwo klèb, lan pi gwo strip club ki lan Miami. Tout moun konnen King of Diamond. Se premye fwa m te vin King of Diamond, it was years ago. You know what I'm saying? So, lè yo te fè apwòch la mwen menm, m te trè, vrèman, m di, oh, m te sezi. Paske m te panse se yon prank. Li di m, non, se pa yon prank. Mwen vle w vini, m ap voye tikè a pou ou. M ap voye tout bagay pou ou. M di, pa bliye, mwen m pa janm monte avyon si l pa first class. Depi an 2017, 18, m pa monte avyon san l pa first class. Ou konprann sa m di w lan? Li di m, non, don't worry about it, everything should be on my hand, m ap fè tout bagay. Vrèman vre, li voye tikè a, li voye tout bagay nèt, so m di pa gen pwoblèm. Epi m monte, lè m monte vrèman vre, bon, efektivman li di m, mwen pa non sèlman envite w pou DJ non, men envite w pou lan show VH1 nan. Ou konn bagay yo. Vrèman vre, m santi m lan ben m, m santi m lan vibe mwen, paske m se yon jan de moun konsa. Aprè yon nonb de tan ke m genyen Ozetazini, bon, m pa ka di m ameriken, but m se yon moun ki vrèman close sou Americanized life la. Ou konprann sa m di w lan? Kòmsi m pa yon moun ki fokis sou chita lan sosyo medya oubyen lan Facebook ap joure lòt pou 200 dola, voye pwent. Si w wè m atake yon moun oubyen mwen anvayi yon moun, se paske l ap antre lan pèsonèl life. Ou konprann? Men efektivman, mwen menm m pa wè poukisa yon moun gen pwoblèm avèk Florence, yon moun ki sèlman trè cool. Bon, ke m pa abitye avè l non. Sa fè 2 fwa m kwaze a Florence, vrèman vre, mwen respekte vibe la. E premye fwa m te kwaze a Florence, se te pandan l vin Boston, nou t ap pale. M vrèman vre se yon moun ki gen yon responsablite kote l ke l gen yon human being lakay li kote ke li ka viv a tout moun. Ou konprann sa m di w lan? E se sèl respè ke m ba li. Lè Shell Kreyòl te envite m, m te oblije di, you know what, I have to come support Florence. So therefore, m lan Miami, menm lè m sot Boston, vòl mwen se demen, m ta sipoze al demen, but Shell di m non, l ap kenbe m toujou lan vil lan, paske gen yon lòt bagay k ap fèt lan gita a demen, so m ap lan gita a, epi madi m sipoze al lakay mwen. Ou konprann? E sa m ap mande nou mezanmi, nou menm ki lan sosyo medya, lan Facebook, sispann kraze frè sè nou, sispann tiye yon lòt pou de 300 goud, sispann kraze yon lòt pou views, paske nou wè bagay views sa ki kote l ap rive, moun bezwen sipèsta, yo bezwen fè plis view, nèg la bezwen lè l fin fè yon live fò l gen 2000 moun k ap gade l, non, ou gen dwa gen 2 moun k ap gade w si w ap fè yon bagay nòmal, e m toujou di yon moun sa, yon moun ki pozitif pa janm gen anpil zanmi. Ou konprann? Moun ou wè gen plis zanmi, gen plis moun dèyè l la se yon moun ki gen yon bagay sal ke l ap fè w pa konnen. Sa vle di ke e menm jan m t ap di yon moun, si w rive lan yon legliz w ap wè l pa foul, men lè w al lan yon kanaval ou wè l pa gen kote pou met moun. Enben se menm bagay la. Sa vle di ke bagay yo gen yon liy, gen yon jan yo ye. So far m byen kontan m te vin sipòte Florence lan KOD e m ap di nou menm mèsi ki se Pimp TV e mesaj m ap voye ba tout moun k ap tande moun Ayiti yo mezanmi ann wè pou nou mete yon libète lan peyi a pou peyi a chanje pou nou tout tounen lakay. Gras a Dye m ka tounen lakay. Yo fèk kalifye m pou m tounen lakay but m p ap kontinye sou sa. Nou kanpe la. Paske m gen yon voum tan lan peyi a, m bezwen tounen lakay mwen. E se pa bagay m pa genyen non. Ou konprann? E se pa pè m pè tou non. Men m just pa renmen sa k ap fèt la. Ou konprann sa m di w la? So n ap di w mèsi. So nou menm k ap pase mesaj sa a, voye mesaj la trè lwen, fè l rive ba moun Ayiti k ap fè krim yo gen konsyans. Paske gon bagay lan lavi ou pa konnen, bagay yo chanje. Se lontan lè w mouri ou peye, kounye a pa gen kaka konsa. Lè w fè zak ou peye l avan w mouri. N ap di mèsi anpil.